Bat bravo. Bat bravo pou lòt moun. Aksepte lòt moun, renmen lòt moun. Pou ka aksepte tèt ou, pou ka renmen tèt ou. E sa m te gen pou m di nou. M te nan toune an Ayiti, m pa t ka pale avèk nou. So, m tounen lakay mwen, m fè ti live sa. Kòm chak ane nou toujou fè l. Chak ane m toujou fè ti pale sa, franchman, an tout franchiz avèk nou. So, m te tounen la pou m vin fè l ansanm avèk nou, kòm dabitid, kòm chak ane, kòm on le fait tout le temps. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade. Mèsi avèk ou menm ki t ap tande. M swete ke an 2021 an, ou ka an mezi, ou ka gen ase de kouraj